Talè non kòmè Ti Àn. Princess, genlè pito ouvè deba a, paske maten an la m pa wè sa m ap di. Wi. Eksplike m non sa k ap pase, sa k pase yo, paske jiska mentnan se ou menm m ap tann wi. Paske ti pale m te fè nan wout la pa ase. Kòmè Clairine, pou Sam li menm men sa li konprann. Pou li menm li konprann se yon pitit ke m te ansent pitit la, m an pèdisyon sou li. Depi lè m fin fè Jòf, m pa janm al nan gason pou jous m vin jwenn Sam non. Pou Sam li menm li konnen se kèk bagay m fè ki fè m pa ka fè pitit pou li a. Bagay sa sitèlman ban m pwoblèm, kòmè Clairine. M pa konn sa pou m fè ankò. Paske Sam di m konsa ou m ap mache bwè remèd. Bagay la ban m pwoblèm anpil. An pasan kòmè, kiyès ki papa Jòf? Kòmè Clairine, kòm nou nan kay la, m ap gintan esplike w. Men kounye a m p ap ka esplike w. Men oke kòmè, m ap tann ou, se ou k di m. M pa ka pi cho pase w. M konnen, gon lè kantmenm Jòf ap ekri m. Ni m p ap dezespere nan lavi a, paske m konnen Jòf ap ekri m kantmenm. Gon pwovèb ki di konsa, long distans pa separe lanmou. Se pa manti kòmè Ti Àn. Wi Ti Àn, kite kantik ann pran priyè. Bon e Sam menm, bon pa pale m de Sam pitit. Ah Sam, se te pou renmen m toujou ret renmen Sam. Menm si l te gen tout defo. M jis m te tolere Sam nan yon sans paske Sam se yon moun ki renmen travay. Tout sa moun ap di pat janm banm pwoblèm paske depi moun ap travay di fòl manje li mèt te kontwole grenn manje sa pa banm pwoblèm nan sans sa m tolerel anpil. M ka konprann wi kòmè, yo di w nan lavi a pou pa jete chodyè ize pou nèf. Paske menm si Sam ap fè tout sa ou pa janm konnen. An nou ret tann. Si m te jete Jòf, m t ap egrèt wi, nan lavi m. Bondye fè m pa t jete Jòf. Paske gade kounye a, menm pa ka fè timoun. Ebyen.